mwen salye tout Ayisyen k ap gade videyo sa. Mwen vin la pou m vin mande, èske pa gen yon mwayen ki ka fèt pou mete yon ti respè sou non Ayisyen k ap viv nan Sendomeng? Èske moun ki di k ap gouvène Ayiti yo, ki an tèt nou yo, Èske pa gon bagay nou ka fè pou nou bay Ayisyen ki lòt kote yo yon ti kras respè? M pa janm ka fè videyo sa yo, m pa janm chwazi fè yo, just mande gouvènman sesi sela, byen ke mwen se Ayisyèn. Men, bagay la vin yon ti jan deplorab. Bagay la vin yon ti jan. Nou pa gen kenn valè. Ou ka imajine w, ou gen kòb nan men w ou pa ka manje. Jounen jodi an fòk ou gen yon fucking kat vaksen pou w antre pou w achte. Dèfwa w konn fin gen kat vaksen an w achte. Ou kite timoun yo grangou w ap kouri al fè yon ti makèt pou vin fè manje ba yo. Ou fin achte an soti w deyò baryè imigrasyon pran tout makèt yo voye w ale. Timoun yo rete w rete nan kay la grangou ou pa konn kisa pou fè kisa pou pa fè. Nou yo lage imigrasyon sèlman pou lè ayisyen. Nou tankou yon bann moun ki just blik ki vin sou latè menm Bondye pa konn egzistans nou. Sa map mande a gouvènman Ayiti yo, moun kap gouvène Ayiti yo, silvouplè, si se fwontyè a poun fèmen, poun fè machandiz pa ka antre, sa nou ka fè a, fèl pou nou, paske se sèl nan Sendomeng nou pa gen valè konsa. Nou pa gen kenn respè, nou pa gen kenn valè. Dènyèman ti gason ki mouri devan Galido a, bagay sa tèlman fèm mal pou wè ayisyen, yon jèn ap kouri devan imigrasyon paske yap voyel lakay li. Tèlman l konn lakay li pa bon, lakay li gen kidnapè, gen chomaj, gen grangou, gen tout bagay nèt. Lap kouri pou imigrasyon pa voyel ale. Map mande kijan nou santi nou lè nou wè bagay sa yo. Jèn ki te ka itil peyi nou. Franchman timoun m pa kapab. M vin rive nan yon moman m pa konnen èske m ap viv, èske sa tout moun santi an, èske m santi l. Bagay la vrèman fè m mal timoun, li fè m mal, li fè m mal, li fè m mal. M pa konn kòman pou m.